Mwen reve yon peyi ki sispann mache san kanson sou plas piblik, kote timoun ap monte kap nan yon syèl san van, kote jenn moun vin etidye, pase jounen san manje, pèdi nwit pou ka diplome, pou y al drive sou beton an tankou yon bann dejwe. Mwen reve yon peyi ki sispann mache san kanson sou plas piblik, kote granmoun lontan vin pase fim lavi, kote granmoun lontan vin rale dènye nway lespwa Kwatyòkò, lespwa Merilan, lespwa Potovi anba gwo solèy midi. Mwen reve yon peyi ki sispann mache pye atè nan mitan pikan kwenna dezespwa, fènwa, fatra, move lodè mache anba. Mwen reve yon peyi kote tout moun ka manje, menm si fwontyè Sendomeng ta kadnase. Mwen reve yon peyi kote lekòl ka peye, kot antèman ka chante, kot maryaj ka selebre, menm si dyaspora pa ta egziste, menm si Western Union pa ta fonksyone. Mwen reve yon peyi kot diplòm ap gen plis valè ke randevou lè solèy kouche. Yon peyi kote fanm ap sispann ouvè de pye pou bay pitit yo manje. Mwen reve yon peyi kote bèl grenn fanm kreyòl ap sispann tounen tè nan pwomennen nan lari pou fè edikasyon pitit san papa, aprè pou y al ranmase yo sou pil fatra, krible ak bal, kouvri ak mouch. Mwen reve yon peyi ki sispann jwe komedi sou teyat entènasyonal, yon peyi ki sispann pran dikte nan men tout avelekeke, yon peyi k pap bezwen ONG, yon peyi kote pèp la ap ka eple mo libète, yon peyi kote pèp la ap ka eple mo demokrasi e l pap bezwen fè ti kwa lè l al vote. Yon peyi kote seleksyon anba tab ap sispann degize an eleksyon planifye. Mwen reve yon peyi ki sispann wè chanjman nan rèv ak nan manti. Yon peyi ki sispann drive ak yon kwi. Yon peyi ki sispann mache sou beki sou chimen devlopman. Yon peyi ki sispann konte tout viktwa l nan lòd dekwasan. Yon peyi ki sispann konjige tout eksplwa l nan tan pase. Mwen reve yon peyi kote tout yon jenès p ap oblije egzile pou al chache lavi. Yon peyi kote va gen plis lekòl ke bwat de nwi. Yon peyi kote va gen plis liv ke galil. Yon peyi kote gwo pwen aktyalite a pa va povrete, lanmò ak kidnaping. Yon peyi kote antre nan gang va yon move chwa pou jenn ki devye. Men, se pa va dènye zèl kat jenn fanm ak jenn gason lasosyete te bliye. Mwen reve yon peyi kote lalwa respekte, yon peyi kote tout moun se moun vre, kèlkeswa sa l sanble, kèlkeswa katye l rete, kèlkeswa metye l pwofese, kèlkeswa lang li pale, kèlkeswa kwayans relijye l ak rejim politik li sipòte. Mwen reve yon peyi kote n a rakonte tout enpas nou te pase pou n rive rekanpe eskanp figi n devan limanite. Yon peyi kote tout moun se moun.